Hello hello kòman nou ye byenvini sou chanèl nou an ki se TVSPS 509 jounen jodi a nou pral moutrew kòman ou ka verifye lè sou chanèl ou, ou kapab wè ki kantite lè ke ou genyen pou monetize, ki kantite lè ke ou manke pou monetize, èske ou gentan fin fè lè monetizasyon an deja, rete konekte ak TVSPS Haiti, ou ka abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè mwen menm map abòne avèw aprè ann al swiv, ou ka ale la nan Chrome, wap wè kote gen 2 mesaj nan Chrome, wap tape Chrome. Vwala, kounya wap ekri www.youtube.com, ou ka ekri tou youtubestudio.com pou w kapab monte sou lè ke ou genyen sou chanèl ou an. Pa bliye sou Chrome nou toujou ye. Anpil moun pa konprann sa, vèsyon òdinatè a se li ki pral ede chanèl ou a e valide swa ke sou òdinatè oubyen tou pou l afiche nòmal. Vèsyon òdinatè a w ap wè ti kare ki fèt anba nèt lan, w ap wè l make vèsyon òdinatè, tape l. Ok n ap kontinye, ou pral wè yon pwofil, kote pwofil ou ye a w ap tape pwofil lan, yn fwa ke w fin tape pwofil lan, w ap tape YouTube Studio. Pa bliye mete l sou vèsyon òdinatè, w ap wè yon ti kare anba, se la vèsyon òdinatè a ye. Nou toujou nan pwofil lan, ou ka wè pwofil ou anlè a, tape pwofil lan, aprè sa tape YouTube Studio, ok, konsa w ap kapab kòmanse. Kounya aprè ou fin tape pwofil lan, ou fin tape YouTube Studio, w ap wè l make konsa, w ap wè l monte konsa, e w ap wè yon ti sin dola e sou kote a, w ap wè 3 ti bouton anba anba ki fenk kòmanse, w ap tape sin dola, la w ap jwenn lè monetizasyon an. Lè ou fin tape sin dola a, w ap wè l ba w yon ekriti wouj, si ou gentan monetize deja, l ap ba w yon ekriti vè, e pa bliye, se konsa l ap monte, yn fwa ke l monte konsa, w ap ka wè ki kantite lè ke ou gen sou chanèl ou a. Si ou pat konprann videyo a, regade l ankò, chak fwa ke ou gade l w ap kapab fè l pou kont ou. E m espere ke ou pa kreten, ou pa kretin, pa vre? Abòne ak chanèl lan pou w ka rete konekte, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, pou mwen menm tou, pou m ka rete konekte avè w. M kontan anpil ou te pase vizite chanèl sa. Kite yon kòmantè, abòne, m ap pase wè w touswit.